Bonjou ou bonswa tout moun. Sa pral depann de lè ou menm w ap gade videyo a. Non pa m se Misil Granmèt la. Mwen pote yon bèl videyo pou ou ki vrèman enteresan. M panse ke anpil nan nou ta vle konnen e anpil nan nou tou ta renmen konnen peyi ki fè anpil fredi. M panse ke anpil nan nou tou ap aprann peyi ki fè plis fredi nan mond lan. Jodi a nan videyo sa, nou pote yon top 10 pou ou. Sa vle di ke 10 peyi nou chwazi ki fè plis fredi nan mond lan. Se son de bagay ke w pa ta ka imajine pou a nivo ke fredi nan peyi sa yo konn ap domine. Men jis avan ke nou kòmanse avèk videyo ke nou pote pou ou jodi an, nan sijè ke nou pote pou ou jodi an, n ap mande w si w potko fè sa, fè sa pou nou silvouplè, abòne avèk chanèl Misil Granmèt la pou toujou jwenn videyo ki ap enfòme w de anpil, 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 anpil bagay. Sa ka depan ou te ka konn bagay sa yo deja. Konsa tou ou te ka bliye yo epi akoz ke w gade de yon videyo, li vin rafrechi memwa w, li vin fè w sonje de yon bagay ke w te konnen deja. Pou ankouraje nou, n ap mande w peze abòne epi aprè aktive klòch notifikasyon an pou ka toujou rete konekte ansanm avè nou, pou ka toujou jwenn tout videyo ke nou menm n ap genyen pou nou lage, espesyalman sou chanèl sa. San pèdi tan, an nou antre nan videyo a. 10 peyi ki fè plis fredi nan mond lan. Nou genyen nimewo 1, Larisi. Larisi mezanmi se yon peyi ki fè anpil, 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 anpil fredi. E fredi Larisi pa jwe. Bon peyi sa yo pou mwen yo rele yo peyi de la glace. Paske monchè pou jan fredi an ap egzajere nan peyi sa yo, m panse ke monchè anfen bagay la li vrèman, li vrèman e vrèman egzajere. E Larisi li konn rive a mwens 67 degre, eskize m, a mwens 67 degre fredi Larisi konn rive. Sa vle di ou gentan wè sa se glas nèt. Kòmsi mwen m ap mande moun k ap viv nan peyi sa, kijan yo ye, kòman yo santi yo, èske moun sa yo pa fin tounen glas. An dezyèm pozisyon, nou genyen le Canada. Bon, nou genyen Kanada, ke Kanada, nou tout konn sa, se yon peyi ki fè frèt anpil. E pa kont, se yon peyi ke anpil Ayisyen mwen konnen ta renmen al viv la. Men, se peyi ki fè anpil, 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 anpil fredi. Paske nan moman fredi o Kanada, w ap jwenn yon pakèt, yon pakèt nyèj. Nyèj bare pòt kay moun, moun pa ka sòti, nyèj kouvri machin moun, nyèj kouvri tout lari an. Anfen, peyi sa vrèman s on peyi de la glas. An twazyèm pozisyon, nou genyen Groenland. Groenland se yon peyi ankò ki fè anpil, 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 anpil fredi. Groenland se yon peyi ki fè anpil frèt, ke frèt nan peyi sa se yon bagay ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman egzajere ke nou menm nou pa ta ka imajine. Pa kont, m konn ap tande ke lè mwa desanm, moun Ayiti ap plenyen fredi. Pandansetan, mwen menm m ap di yon moun k ap viv Ayiti ki ta renmen al wè kote ki gen fredi, se pran avyon epi al vizite yonn nan peyi n ap site yo la pou wè kote ki gen fredi. An katriyèm pozisyon, nou genyen Lèzetazini. Lèzetazini, mezanmi, se yon peyi ki fè frèt. anpil, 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 anpil. Espesyalman Alaska. Alaska, nou konnen, se youn nan peyi ki fè plis fredi nan mond lan. Konsa tou, gen anpil lòt eta tou ki fè anpil, anpil, anpil fredi. Lè dat fredi rive, se pil nyèj, ou wè moun avèk gwo djakèt, moun toufe kò yo. Monchè, bagay sa li vrèman, li vrèman egzajere. An senkyèm pozisyon, nou genyen Kazakstan. Kazakstan se yon peyi ankò ki fè anpil, anpil frèt nan mond lan. Kazakstan se yonn nan peyi ki fè anpil fredi nan mond lan. Kote ke lè gen epòk fredi, ou jwenn moun avèk gwo djakèt sou yo, moun yo toufe kò yo, yo rete anndan kay, yo pa twò sikile nan lari paske nyèj vrèman, vrèman egzajere nan yon peyi konsa. An sizyèm pozisyon, nou genyen Mongoli. Mongoli se yon peyi ki sitiye tou prè Larisi. Sa vle di, m pa bezwen di w, ou gentan santi ke peyi sa, l ap fè anpil, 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 anpil frèt. Sa vle di, Mongoli se yonn nan peyi ankò ki fè anpil frèt. Bon, pafwa m konnen ke gen anpil moun k ap viv Chili, yo konn ap di fredi Chili rèd, sitou nan moman sa, y ap di fredi Chili rèd, mwen m pral Ayiti, m p ap pran fredi ankò, m p ap sesi, m p ap sela. Men, gen peyi ki fè plis fredi toujou pase Chili. Men m ap di ke tout Ayisyen k ap viv nan Chili, pran kouraj, pa dekouraje, paske gen peyi ki pi mal toujou nan fredi pase Chili. An setyèm pozisyon, nou genyen Lafinland. Bon, nou genyen Finland ankò, se yonn nan peyi ki fè anpil, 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 anpil fredi. Peyi sa yo, monchè, pou mwen menm, se te, se espri ki ta sipoze ap viv nan peyi sa yo, paske lè w ap gade imaj, imaj yo, monchè, ou wè, ou menm w ap poze tèt ou kesyon, kòman moun sa yo fè viv? Èske mwen menm, antanke Ayisyen, èske si m al viv nan peyi sa, èske m ap ka rete, èske m ap ka viv, kòman moun sa yo viv, avèk pil nyèj sa yo ki kouvri, e ki menm a konn kouvri tout plim je moun yo, konn tounen glas, anfen, bagay sa, li vrèman egzajere. An uityèm pozisyon, nou genyen Estoni. Nou genyen Estoni, se yonn nan peyi ki fè anpil, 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 anpil fredi. Estoni se yonn nan peyi ki fè anpil, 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 anpil fredi. Se yon bagay ki vrèman egzajere, ke nou menm nou pa ka konprann, n ap mande tèt nou, poze tèt nou kesyon, kòman abitan nan peyi sa yo fè viv. An nevyèm pozisyon, nou genyen Antartik. Antartik se yon peyi ki gen anpil, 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 anpil fredi. Antartik se yon peyi ki fè anpil, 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 anpil fredi. E degre fredi Antartik konn atenn a mwens 80 degre a mwens 89 degre. Sa vle di, ou gentan santi ke nan peyi sa, se pa fredi ki gen ankò, se glas. Sa vle di, tout moun nan peyi sa yo, mwen m panse tout moun prèske tounen glas. Paske bagay la li egzajere, li vrèman egzajere. Nou genyen nan top 10 nou an, an dizyèm pozisyon, peyi ki fè plis fredi nan mond lan, nou genyen La Nòvèj. La Nòvèj se dizyèm peyi nan top 10 nou an ki fè pati plis peyi, ki fè pati peyi ki fè plis fredi, eskize m, ki fè plis fredi nan mond lan. Bagay sa se bagay ki vrèman ki egzajere lè w ap gade yo menm w ap gade imaj sa yo, yo vrèman kòmsi yo menm anfen pa pòte w byen paske imajine w ta nan sitiyasyon konsa. Nou konnen nou gen anpil frè nou, anpil sè nou k ap viv Brezil ki nan mitan fredi e k ap viv Chili ki nan mitan fredi pi rèd. E bon nou konnen Chili atò li fè plis fredi e toujou ke Brezil. Bon nou konnen Chili nan moman la Ayisyen parèy nou yo y ap plenyen fredi an rèd, fredi an rèd men. Konsa, gen peyi ki fè plis fredi toujou pase peyi sa. Si w te renmen videyo a, n ap mande w pa ezite kite yon like pou nou, peze men w sou ti pous ble a pou fè nou santi ke ou te renmen videyo a. Epi, kite kòmantè pa w, di nou èske w te renmen videyo a, nan tout peyi nou sot site la yo, ki peyi ou menm ou ta renmen al vizite. Epi pa bliye, pase sou chanèl nou an, abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè, konsa w ap ankouraje nou e tou nou ap an mezi pou nou toujou pote pi bèl, pi bèl e pi bon videyo, pi bon enfòmasyon pou ou. Se te zanmi pa w, Misye Granmèt la. M panse ke n ap rankontre nan yon lòt videyo e k ap pi bon toujou, k ap pi nòmal ke ou menm, m panse ke ou menm w ap kontan l tou. Tchaw tchaw!